Paske jaden yo la, men m gen jaden tout kote. Men chak jou ou travay? Chak jou m travay, sèl jou dimanch sèlman m pa travay. Anben pa gen pwoblèm non frè m, jan n di anben, n ap pale. Enben oke, dakò nèg mwen. Anben, 250 dola? Wi, 250 dola. Piga m nan diskisyon avè w paske plizyè nèg m travay ansanm avè yo pa vle peye m. Men m pa vle tankou pou m al travay ansanm avè w ou pa peye m, si w pa peye m patnè m renmen nèg Pòtoprens m ye, ou konn kisa nèg Pòtoprens peze. M ap peye w baz. Anben oke frè m. M ap peye w baz mwen. Dakò. Kote ti gason an? Ti gason, ti ke! Vin al pran ti dlo mwen pou m lave vye ra yo, pou m rense yo. Fè vit, fè vit, fè vit ti gason. Pa ka pèdi tan. Vye rad yo m lave la, vye dra yo m sot ti kabann nan. Oh kouzin kijan ye la kouzin? Mwen byen. Oh kouzin wap keyi fèy? Wi. Sa ou fè fèy sa yo? M bezwen yo pou m al fè manje. Ah ok. M te byen bezwen w la wi. Oh men mwen kouzin pa la kouzin w? Manman m te di konsa pou al dèyè kabrit yo avèk mouton an pou li dèyè a. Oh kijan sa m al dèyè kabrit avèk mouton yo pou li a? E li te di sa wi. An e vre matant mwen te pale avè m deja vre li te di m konsa li te gon kabrit a mouton li te kite mwen. An yo dèyè a? Wi. Anben demen si Dye vle m pral dèyè yo. Wi. Anben kouzin pa rete non kouzin m ale tande. Wi. Anben oke kouzin. Mèsi, mèsi, mèsi. Ou konnen vye dra yo fò nou lave yo sou nou nou kouche. Ok, ok, gras. Wi, w ap rele w tande. Monchè, tout bò m vire pa bon menm non. Ey, m bezwen w wi ou menm. Depi talè a m ap chache w. A w pran dlo moun konn sèvi w ale ou mete l nan jaden w. Oh, e konsa w ka parèt sou moun? Kijan w te vle m parèt sou ou? Ou rekonèt mwen madanm? M pa t bezwen rekonèt ou non, poukisa w pran dlo a ou mete l nan jaden w lan? On dlo tout moun ap sèvi, ou pa wè moun ki e pou bagay yo fè avè l, e nan jaden w wè yo mete l? Ban m di w yon bagay. Ou fèk vin nan yon zòn, kounye a w ale ou pran dlo w al mete nan jaden w, ou konnen w te bezwen dlo pou met nan jaden. Pou te sot kote w t ap soti avèk dlo? E, m jwenn yon dlo, m pran dlo a m mete l nan jaden. Ou pa konn wè sa yo fè avè l? Ou pa konn wè yon bon bagay yo fè avè l? Men sa m ap fè avè l la, li pa bon. On dlo moun ap bwè, moun ap lave, kounye a w ale ou pran l ou mete l nan jaden w. E, èske w rekonèt mwen? M pa t bezwen rekonèt ou non. Depi w fè yon bagay ki pa bon, rekonèt mwen, si w pa rekonèt mwen, ou pa t ap ka. M pa t bezwen rekonèt ou, m pa t bezwen rekonèt ou, sa w fè a pa bon. Si l posib m ap bat ou wi. M jwenn yon dlo m mete l nan yon jaden. Ou jwenn yon dlo w mete l nan jaden. M p ap fè jaden m Epi tou, ou wè si w fè sa ankò, li p ap bon pou ou non. Li p ap bon pou ou. Mako! Pwoblèm nan? Ou la kòman pase lanwi an? Jan je a ye la? Ah, m ba gon ti demaj la wi. Ok, ok. Mèsi anpil, Mako. M bay pran chèz pou ou, konpè. Ok, dakò. Konnen bwa a pa bon. Wi, konpè. Chè, gade kòman m jwenn yon bon nèg menn. Misye m ap travay, misye pase bò kote m nan menn. M konseye misye pou l travay poutan. Misye vle travay wi baz. Gade yon lòt patnè. Depi lontan m ap konseye misye pou misye travay li pa vle misye. Gade kòman misye, tout nèg pa menm non. Gade misye nèg lavil li ye tou m annik pale avè l, li konprann jan travay la, l di m l ap vin travay avè m. Epi lòt patnè a m ap konseye l, li pa janm vle vin travay mesye. Kòman bagay sa, pase m ap konseye yon nèg lontan pou vin travay ou pa vle travay. Gade, avan yè yon patnè vin kote m, li deside pou l travay ansanm avè m. Tout nèg pa menm. M p ap konseye misye ankò non papa, pase misye pa vle travay. Mèsi anpil wi Mako. Mako, m gen yon pawòl pou m di w wi. Ou konnen, M wè gen yon ti bway la, ou konnen m te pale avè l de afè tè kote Senkle. Wi konpè m. Ou konnen, m te vin dèyè l maten an la, pou m te al montre l tè a yo te ka sèkle. Ti bway sa konpè m, konn leve nan kabann, dizè l nan kabann konpè m. Sa ti bway sa konn nan sa ke tè konpè m. Ako, li pa konnen depi l vin isi a la, e sa fè tèt pou ba l lajan? Ah, ti gason sa, janm jèn jan pa tankou sa sa ke tè. Li ap leve nan kabann. E Mako kot ti gason an? Kot ti bway la? Kot ti bway la mwen? Tike! Vini! Vini. Vyen jèn an. Oh, ton. Kòman w ye la pitit gason? Oh, oh m te vin dèyè maten. Oh, men ti gason m pa ka travay tè non. Men gade maten leve byen nèf. Wi. Kòman sa, m pa ka travay tè a? Oh, ou ta sipoze jan m ye a. Oh, men tonton, m ap dòmi a tout lè travay yo sou mwen, granm maten sa m te gentan wè sa sou mwen. Ou konnen m te pale pou ke m t al montre w tè a, pou te ka sèkle mwen. Enben. M prale kanmenm, m pral chanje m. Enben, al chanje rad sou non. Al chanje rad sou, al chanje rad sou, ti gason, pou al travay tè. Ok. Fè rapid, fè rapid. Ou chache pou travay. Men mwen tou. Oh! Ou pa konn nan chanje w piti gason? Enben sa k gen menm? Kisa m ap bezwen menm pou m te fè travay sa? W ap bezwen manchèt, w ap bezwen kou. Ale al fè w. Ti gason te nan kizin nan, al pran al fè w manchèt ou ki kwa w pou al travay. Degaje w. Rapid m ap tann ou pitit gason. Pa gen, isi a se chache lavi pitit mwen. Pou ka gwo gason pou ka manyen lajan. E Mako, Ale non. Pa rete non. Wi, pita gason m nan. Ankouraje. E m ap vini madanm. Wi, pote ti bwa tande. Wi, e bouche m ap pote. Nan non pitit gason. Ok, ankouraje pitit mwen. Ale, ale gason. Sa nou na kite pou tande. Ok madanm. Ok. Pitit gason, se nan ta wa nou te ay li te a m pral moutre w la pitit gason. Nou pral sèkle a pitit gason. Pitit gason, ou wè tè a? Wi tonton. Ou wè tè a wi, ou wè tout tè m te pale w la? Ou wè kay tè m te pale w la? Konnen la ou wè sèkle mwen. A sèkle m? Wi sèkle m. Tire zèb sa yo, m pa bezwen tire sa yo non. Non, ay mayi yo. Pa rache mayi, e zèb sa yo wè rache. Ti zèb piti yo Ou konnen m te pale w brade a 150 goud. 150 goud tonton, ou pa mete anyen sou li tonton. Ou konnen konsa li pitit gason. Woy. Li a pa bon non men m pap fè anyen kanmenm. M reziye mwen. Ou konnen pitit gason, m vin moute tè a, ou konnen. Pa la non m ap vini. Enben oke tonton, m la wi. Oke. Enben fò pot ti dlo mwen. A ou konnen solèy la ap cho talè konsa. Oke pitit gason, m ap. Dakò tonton. Oke. Enben oke. Oke oke dakò. Ah! Bondye papa! Men kote Pòtoprens mete m. Kounye a m nan sekretè pou moun pou 150 goud. Antouka, se lavi. M pa ka kòmanse konsa non, fò m envite Bondye avan. Konnen pitit gason, ou pral moute kote ou pral benyen pou pa gaspiye dlo granmoun nan. Tankou kote m pral benyen an, nou pap gaspiye dlo? Ou pap gaspiye dlo pase nan yon bèl, nan yon bèl pwi ou pral benyen. Gen tankou ti fanm nan. Pitit gason m, pitit moun se bèf yo ye. Pa nan mède kou pitit gason moun, pitit fi moun, pitit gason m. Salut wi demwazèl. Salut. Kòman w ye? Anfòm wi. Demwazèl silvouplè m ka fè yon ti chita bò kote w la? Ou ka chita, la se pou tout moun chita li ye. Demwazèl mèsi wi dèske w ban m fè yon ti chita bò kote w la. M wè w pa imilye m. De rien mesye. An pasan, e bò isi a w rete? Wi. Ah ok, m felisite sa. premye fwa sou katye a m wè yon timoun bèl konsa. An pasan, ou pa ta renmen konn non m? Pa twò enpòtan non, men si w kapab ou ka di m. Non pa m se Leonel epi non? Sarah. Oh, ou gon bèl ti non. M mande pou felisite ni manman w ni papa w mwen. Paske yo ba w bèl ti non. Yow, sa w gen nan pye a pa depi avanyè m pa wè w, menm baz ou pa ban mwen. Ah, ou konnen menn, depi avanyè la menn, m gon bagay nan pye pandan m pral chanje kabrit la menn, m pran kout pikan nan pye, m tonbe m pran kout pikan menn. E lekòl la menm, sa w fè w pa al ankò? Ah, m fè menm 2 jou la m pa al lekòl non baz. Ah, fò w ale monchè. Ah, fò m ale se vre, lekòl la ap itil vre men ou konnen fò m fè yon kout lopital, e ka li fè m mal e m byen kwè e dlo k antre ladan l. Wi, sa w di a enpòtan men lekòl la enpòtan tou. Fò w fè tout Lekòl la jan pou ale. Enpòtan men ann kite bagay sa menn. Ann pran lòt liy bagay menn. Epi avanyè menn ou pa pase kote m non menn. Ah, ou menm ki pa pase kote m monchè. M ta renmen zanmi w, èske w pa ta renmen pou w ta zanmi m? M pa bezwen zanmi non. Oh, premye fwa m wè yon moun ki fè m malonèt konsa wi. Sa vle di gen zanmi nan plizyè sans. Sa vle di ou konn nan ki sans ou ka rive zanmi m. Nan nenpòt sans, sa m di w m pa bezwen zanmi. Oh, pa fè sa, pa fè sa. Yon bèl timoun tankou w, m pa ta rete kwè w pou w pa ta bezwen zanmi. Ou genlè pa tande, m di w m pa bezwen zanmi. Ah, ebyen ok dakò. Men, kanmenm, men m panse petèt ou te ka fè yon jan pou w ta ban m yon ti limyè pou m ta kapab pale ansanm avè w plis. Enben ou ka pale wi, ou ka di tout sa w vle. Bon, ou pa ban m aksè men pou m pale avè w paske ou di ou mèt pa ta pale, renmen zanmi. M ap tande w. An pasan, m renmen w, ou pa renmen m? Ah, gon nèg menn, yon patnè m menn ki te vin lakay la menn, ki te vin mande m travay menn. Fò w konnen la menn, misye vin derespekte m lakay mwen menn. Poukisa l al derespekte w la? Poutèt m di misye 30 dola m ap peye l. Misye vini menn, misye vini pou l derespekte m lakay la menn. 30 dola? Poukisa 30 dola w ap peye l la? Oh, 30 dola m ka ba li, si e te se kapasite 30 dola m ka ba li. E li pou m ba li, monchè. 30 dola pa ka achte anyen pou lemoman la, monchè. Ou tou konn nèg la pa t ap ka asepte ansanm avè w. Kijan l pa t ap janm ka asepte ansanm avè m nan? Monchè, 30 dola m ka ba li, e li menm m ap oblije. M te di l m ap oblije ba li, kounye a li vin di m li p ap travay avè m ankò. Tou nòmal pou l pa travay avè w ankò, monchè. Pou lemoman, 30 dola pa ka achte anyen. Kounye a w ap di nèg la e 30 dola w ap ba li. A monchè! Nèg la vini menn, kòmsi nèg la vini pou l bat mwen lakay mwen ankò menn, poutèt m di misye, poutèt yon lòt nèg li jwenn k ap ba l 1000 goud wi menn. Kounye a li oblije di l p ap travay avè m ankò. Non monchè, men pri pa w la pa bon, e 1000 goud la gwo monchè, ou tou konn nèg la pa t ap travay avè w pou 30 dola. Enben tout moun gen kapasite pa yo menn. Si nèg la di e 1000 goud li ka ba li, mwen menm e 30 dola m ka ba li, e li pou m oblije ba li menn. E li pou w oblije ba li, ok, sa 30 dola ka achte? Ou renmen m? Ou fè kwè m epi w renmen m? Sa bagay sa vle di la? Epi m deja pa de bòn imè, m prefere w te ale tande. Ou pa de bòn imè, ou te gen kont a yon moun? M ka konprann ou ka gen kont a yon moun, men e pa avè m ou gen kont lan, ou ka pale avè m yon jan pou m konprann ou. Menm ke m te gen kont avèk yon moun, kot sa regade w? Bon, a bon, sa pa ta ka regade m pase e pale m vin pale ansanm avè w, m pa t la lè w t ap fè diskisyon a moun. Ou pa t la? Non. Ebyen bon ou bezwen fouye bouch ou nan sa? Sa vle di m jis wè w m vle fè yon konvèsasyon avè w, m ka konprann, m wè w m renmen w, m ka konnen w ka konprann sa. Ou renmen m? Wi. Nou menm nèg nan mòn sa yo, nou depi nou wè fi, nou toujou ta renmen. A bon ou konnen, ou konn sa deja nèg nan mòn toujou jèdjan. Kot jèdjan an? Ou jèdjan tou? Wi. Lè w ap pale de jèdjan, ou konte tou? M konte. Ou panse grenn pwa w yo avèk ti grenn mayi w yo ka fè w posede tout fanm? M ka konprann ti grenn pwa, ti grenn mayi. Ti grenn pwa, ti grenn mayi, e pa sa k pwouve w ka renmen yon moun. Ebyen. Renmen e santiman. Ok, e santiman. Sa vle di ou konn gen santiman tou jan m wè w la la? Pa gon gason ki pa gen santiman pou yon moun. Sa vle Ok, kounye a ou gen santiman e pou mwen w genyen l? Wi. Bouyi santiman sa bwè li. Sa m vin di a m pa kite i twò ta sou mwen, depi m renmen w, m tou di w m renmen w. Paske si w gon lòt moun k ap pale ansanm avè w, m tou rive tou dirèk nan apre pou m pa al regrèt. E sèl sa w t ap di? Sèl sa m te gen pou m di. Ebyen ou ka deplase wi. Oh, poukisa? Poukisa ou refize m mal konsa? M refize w mal? Wi. M di w ka deplase epi tou ou kòmanse gate san m la. E vre? E pa vre. Si m gate san w ban m ale. A la pwochèn fwa. Gason sot Pòtoprens lan te nan bouk la. Wi pitit, m wè sa wi. Hey, ti gason sa tèlman zizi, menm kabrit li pa ka al chanje pou matant sè li wi. Hey, yon nèg Pòtoprens. Oh oh, menm travay li pa pral travay non. Wè li la, ya 10è, 11è pou l leve nan kabann. E chak jou la, m ap pase kay matant sè li, m ap tande sè li ap joure avèk ti gason sa wi. Aprè, y al gen yon kabrit, kabrit la pase sou li wi. Tèlman ti gason ap fè di pitit. Ou wè l wi, ou wè l li pa ka manyen anyen. Ah, mete je pou ti fi m nan bouk la, se travay vin travay pou ka bay moun nan manje. Ti gason m, epi ya, epi m te pale w la pou pran dlo pou peyi a. Wi. Ou al pote yon bokit nan medam yo. Medam sa yo? Wi. Pa ka manyen wou. Pa mete tan pitit m gentan byen renmen l. Ah ah, gentan renmen l la. Pa vye nèg nan bouk sa yo ki pa konn abiye a. Nèg Pòtoprens se nèg ki konn abiye wi. Men l ap vini. Mezanmi!